Mes frères et sœurs et amis de l'évangile, nou salye w o non de Jezi de Nazarèt, se zanmi w, Pastè Pierre Dutès. Jodi a, nou pral pale de ansèyman sa ki rele bloke vòlè destine yo. Jodi a, nou pral pale de de vòlè ke ki sèvi nan vi a pou vòlè destine w. Ebyen, bi ansèyman sa jodi a, se pou ede tout zanmi nou yo ki ap afwonte pwoblèm vòlè sa yo, ki konfwonte yo, ki fè anpil malè nan anpil enstitisyon e ki fè anpil dega. Bi ansèyman sa, lè w tande li, ou konprann li, epi w rantre nan lapriyè, Bondye ap montre w kòman pou konbat e kòman pou detwi de volè sa yo. Ebyen, lè nou pale de destine, destine se l'ensemble des événements composant la vie d'un être, considéré comme déterminé et indépendant de sa volonté. Sa vle di, destine a se on vi, se evènman Bondye predestine pou vi nou, ke nou pa gen okenn kontwòl sou yo menm nan kèlkeswa bon ou move ke nou ta fè nan vi an. Destine ankò li parèt kòm on lwa siperyè ki mennen le cours des événements, ki mennen l vers une certaine fin. Sa vle di desten moun nan, li gen pou l fè avèk destine moun nan, e nan destine on moun k ap viv, ke l kretyen ou payen, destine a pote bonè, oubyen l pote malè ou fatalite. On lòt definisyon ankò diksyonè ba nou, li se avenir. Destine a se sort réservé à quelqu'un ou à quelque chose. Destine ankò li eksplike yon twazyèm definisyon, c'est l'existence humaine en tant qu'elle semble prédéterminée. Sa vle di se egzistans nou ke Bondye ban nou, e evènman ki bati destine nou yo, oubyen ki bati vi nou yo, yo predetèmine. Y ap rive jou pou yo rive a, lè pou yo rive a, kote pou yo rive a. So, nan destine a, zanmi m, evènman k predetèmine yo, nou pa gen okenn kontwòl sou yo menm. Byen ou mal, y ap rive. Se sa k fè, Labib konprann domèn destine a, paske desten nou, li nan men Bondye, avni chak moun k ap viv, li nan men Bondye. E sa k fè nan Sòm 31, vèsè 15, Labib di, Mais en toi, je me confie, ô Éternel. Je dis, tu es mon Dieu. Vèsè 16, li di, Mes destinées sont dans ta main, délivre-moi de mes ennemis et de mes persécuteurs. So, salmis lan, David, li te konnen desten l te nan men Bondye. So, li te fè yon priyè avèk Bondye paske lavi l te trè di. Li te di Bondye, mwen met konfyans mwen nan ou menm, paske m konnen m ka konfye sou pawòl ou. Letènèl, li di, mwen deklare ou se Bondye m. Li di, mes destinées sont dans ta main. An ebre, mes destinées a vle di les saisons de ma vie sont dans ta main. Li di, delivre m de ènmi m yo e delivre m de pèsekitè m yo. So, Labib se li menm ki liv de predetèminasyon an. Labib eksplike desten w gen de ènmi. Youn se pèsekisyon, dezyèm nan se ènmi. Youn se ènmi, dezyèm nan se pèsekisyon. On pèsekitè, ki sa l fè? C'est une personne qui inflige des mauvais traitements à quelqu'un. So, jodi a, n a pral avanse pou n gade de gwoup ki atak nos destinées. Sa vle di, si nou gen ènmi desten nou, si nou gen ènmi destine nou, Labib montre perèmtwaman gen anpil, nou gen anpil ènmi desten nou nan Bib la. Men jodi a, n ap monte a de sèlman. Labib eksplike youn nan premye ènmi ki ka monte kont destine w dans le monde magique, se lè ou genyen on manbo. Nan Ezekyèl 13, vèsè 18, Labib di, Lèfini, di yo, men sa Senyè a, Bondye sèl Mèt la, voye di yo, Madichon pou nou, madanm! N ap mare kòd wonga nan ponyèt tout moun, n ap monte mouchwa tèt sou tout kalite moun pou yo ka gen pouvwa pran nanm moun. Nou dèyè pou nou gen pouvwa fè sa nou vle ak nanm lòt moun san anyen pa rive nou. So sa Bondye ap montre w la a, Bondye ap montre w youn nan ènmi ki ka atake destine w, se lè w al nan maji, lè w al nan voudou, lè w rantre nan mason, lè w rantre nan voudou jwif, kabalistik, kabal, lè w rantre nan wozikrisyen, depi se chemen ou pran ki pa chemen Bondye, chemen sa a, li pote malediksyon. So nan Ezekyèl 13, vèsè 18, li montre genyen manbo ki t ap mare mouchwa nan ponyèt moun yo pou te ba moun yo pwen, pou te fè moun yo fò, pou te ba moun yo defans. Men sa Labib eksplike, lè yon moun al ka yon manbo pou manbo a fè yon maji pou ou, olye l fè yon maji pou ou pou l ta delivre w, Labib montre nan Ezekyèl 13, 18, se nanm ou li rale. E Bondye te voye di manbo sa yo k ap fè sa, malè, madichon tonbe sou yo, paske y ap eseye pran nanm lòt moun, e yo menm y ap eseye pwoteje nanm pa yo pou anyen pa rive yo. Ebyen, si tankou w al nan maji, ou rantre nan mason, ou rantre nan kabal, ou rantre nan voudou, ou rantre nan mond mistik, w ap fè anpil bagay, ebyen, espri ke ou konekte avèk yo a, kisa espri sa yo pote pou ou? Kisa espri sa yo fè pou desten w? Premyèman, menm si w al pou yon delivrans, pou yon pitit geri, pou yon mari tounen, pou w ka kenbe yon djòb, se sa l parèt. Li sanble ou vle fè yon byen. Men espri yo, Labib deklare, ce sont des esprits méchants. Yo pa gen bonte lakay yo. Se Letènèl sèl ki è bon. So, lè nou nan kontak avèk espri sa yo, oubyen sèvitè ou sèvant Satan k ap entwodui nou nan delivrans sa yo, non! Men sa Labib di k vin rive nou. Espri sa yo, lè nou panse pitit la pral geri, espri sa yo, si l ta ba pitit la yon ti gerizon, li pot nan fanmi an yon espri imoralite. Li pote les pratiques dégradantes, li pote ladebòch. Sa vle di, si espri a ta ba w yon sòt de ti delivrans, li genyen, li kapab pote yon espri de lamò nan fanmi an, eksetera, eksetera. Dezyèm gwoup ki pèsekitè destine nou e ki ènmi destine nou, Labib rele yo les marchands d'âmes d'hommes. Nou jwenn sa nan Apokalips 18, vèsè 11. Et les marchands de la terre pleurent et sont dans le deuil à cause d'elles. Parce que personne n'achète plus leur cargaison. Sa vle di, li vin di ankò nan Apokalips 18, vèsè 12, cargaison d'or, d'argent, de pierres précieuses, de perles, de fin lin, de pourpre, de sole, d'écarlate, de toute espèce de bois de senteur, de toute espèce d'objet d'ivoire, de toute espèce d'objet en bois très précieux, en airain et en fer et en marbre. So kounye a nou rive nan Apokalips 18 vèsè 13. Gade jan Labib ekri, nimewo 18 se opresyon, nimewo 13 se rebelyon. So Labib gon sans li eksplike bagay mistik yo pou montre w menm pa chif kote l plase bagay yo, adrès la pa bon. Li di nan Apokalips 18 vèsè 13, de cinnamome, d'aromates, de parfums, de myrrhe, d'encens, de vin, d'huile, de fine farine, de blé, de bœufs, de brebis, de chevaux, de chars. Non, atansyon, de corps et d'âmes d'hommes. So sa Labib ap montre w la, genyen moun k ap fè komès tankou moun ki nan mond majik, nan kargezon se machandiz y ap vann. Selon Apokalips 18, vèsè 13, yo vann nanm moun. Yo vann nanm moun. So kounye a, sa se de ènmi sa yo. So lè nou rantre dans le monde magique, oubyen menm si nou se kretyen, nou pa nan maji, yo vini kòm ènmi nou, yo vini kòm pèsekitè nou, yo atake desten nou, yo atake destine nou. E kounye a n ap swiv pou wè mwayen Labib montre yo fè sa tou. Dans le psaume 140, verset 3, Labib di konsa, kounye a nou kapab gade, si nou gade volè sa yo, kisa yo pote? An nou gade. Ces voleurs yo apportent cauchemar. Yo brize kè. Yo brize tout sòt de kè. Yo fè moun kriye amèrman. Yo fè fanmi kriye. Yo fè mari kriye. Yo fè madanm kriye. Yo anlve byen nou. Yo pòte prizon. Yo pòte solitid. Nou di ankò, sa ènmi sa yo fè ankò? Ènmi sa yo, yo mache avèk la ruse, yo mache avèk le mensonge, yo mache avèk la corruption, yo mache avèk le divorce, la pauvreté. Yo, ènmi sa yo, pèsekitè sa yo, y ap vin pa diferant vwa nan vi chak moun. Yo se espri ki etidye yo. Yo pote tout sòt de maladi. Yo pote annwi nan fanmi an. Yo pote dezawa. E finalman, yo pote lamò. So Labib di nan Sòm 140 vèsè 3, ènmi sa yo ki ènmi nou e pèsekitè nou, yo parèt nan diferan bagay ke yo depoze nan lavi nou. Tèske nou menm nou se Ayisyen, genyen yon grenn nan fanmi nou ki te pratike nan voudou, ki te pratike nan maji, ki te pratike nan wozikrisyen, ki te pratike nan kabal. Kèlkeswa vwa nou te kite Bondye n al sèvi ladann nan, espri nou kominike avèk yo a, just paske nou se Ayisyen, lefèt ke yo te esplike yon bagay Bwa Kayiman sou nasyon an, nou tout gen espri ki ap atake nou. So, kòman espri sa yo travay? Labib esplike nan Sòm 140 vèsè 3, Des orgueilleux ont caché un piège devant moi pour me prendre. Ils ont tendu des cordes et un filet. Ils ont placé des pièges au bord du chemin. Sa Labib di w, ènmi sa yo ou te wè oparavan, konprann byen jan Labib eksplike l, zanmi m. Yo genyen, se yon seri de espri ki gen ògèy paske yo pèdi le trône de Dieu. Yo pèdi prezans de Dieu. Yo konnen lanfè rezève pou yo, menm si yo pretann fè yon byen, yo pa ka fè byen. Se espri purman inik e mechan. So sa yo fè, yo kache pyèj pou ou. Konbyen nan nou menm k ap koute m la ki pran nan pyèj, ou pa t janm konn si pyèj yo te la, men yo te mete l pou ou. Sa yo mete ankò, yo tann kòd pou ou. Yo tann kòd pou ou. Ou konn ap dòmi, yo lanse nanm ou. Yo tann filè pou ou. Yo pran w nan pèlen. Yo pran w nan filè. Konbyen nan nou menm ki pran nan filè, nou pa ka soti? Yo plase pyèj pou ou bò di chemen an, se wout Bondye trase pou destine w fèt la. Se tankou w gen yon randevou, epi lè w al nan randevou a, ou jwenn yon kochma. Ou te sipoze jwenn yon wi, ou jwenn yon non. Se yo k atake w. Labib eksplike ankò, Labib eksplike ankò kisa yo fè. Espri sa yo, si ke nou boule avèk yo, yo manifeste pa l'adoration des idoles. Yo manifeste nan vi nou par la magie. Yo manifeste par les haines. Tout se ènmi nou e pèsekitè nou yo ye wi. Yo manifeste par les querelles. Tankou ou ka wè ou son moun ou di m son kabalè. M renmen fè kont ou son kabalè sa vle di maji jwif la ap bouyi nan lavi w. Espri jalouzi, toujou ap fè jalouzi. Se espri a ènmi nanm ou k ap pèsekite w. les accès de colère, toujou gon jan pou ap fè kolè. Tout se espri sa yo k ap pase, k ap atake destine w. Les rivalités, kisa rivalite a? Konpetisyon. Se ou pou ki gen pi gwo machin nan legliz la. Se ou ki dwe gen pi gwo machin nan katye a. Ou mèt pa ka manje. Se yon espri de konpetisyon. Sa yo fè ankò? Espri sa yo, yo rantre nan vi nou, yo kache nan karaktè nou, yo fè nou fè disansyon. Sa disansyon ye? Dezakò. Depi nou rantre nan yon bagay, fò n rantre pou n gate l. Epi nou fè divizyon. Sa se gwoup pa m, sa se gwoup pa lòt. Byeneme, kisa k ap mache nan nou menm konsa, k ap brize destine nou konsa? Se de volè. De volè. Men volè sa yo, yo enkoni, men yo parèt sou tout defo m sot di la yo, yo parèt sou yo. Kounye a, kote ènmi sa yo abite? Premyèman, ces ennemis habitent dans notre cœur. Ou jwenn nan Matye 15, vèsè 19. Tande sa Jezi di: Car c'est du cœur que viennent les mauvaises pensées, les meurtres, les adultères, les impudicités, les vols, les faux témoignages et les calomnies. Dezyèmman, espri sa yo, de volè sa yo ki atake destine nou, byeneme, yo abite nan zye nou. Jòb 24, vèsè 15: L'œil de l'adultère épie le crépuscule. Personne ne me verra, dit-il, et il met un voile sur sa figure. M ap ba ou l an kreyòl. Mouche marye a, Jòb 24, 15, mouche marye a k ap fè adiltè a, ap tann solèy kouche konsa, li bouche figi l pou pèsonn pa wè l. Wè li? Den li pral fè adiltè nan fènwa. Kounye a, twazyèmman, ènmi sa yo, kote yo abite? Yo abite nan panse nou. Nan Matye 5, vèsè 26, Jezi di: Mais moi, je vous dis que quiconque regarde une femme pour la convoiter a déjà commis un adultère avec elle dans son cœur. So, kounye a, de ènmi n ap pale la yo, byeneme, kòman yo rele? De ènmi sa yo, m ap esplike w yo kounye a. Se de ènmi k ap fè anpil dega nan sosyete a, men de ènmi sa yo, yo vini par la douceur. Yo fè w dous, epi lè yo fin fè w dous, yo lage defo sa yo nan lavi w k ap fè tout gè sa a destine nou. Selon Matye 15, vèsè 19, premye ènmi an se adiltè, dezyèm ènmi an se espri enpidisite. Sa adiltè ye? Se lè w marye, w ap kouche a yon lòt moun sou madanm ou, oubyen se lè yon fi marye, l ap kouche avèk yon lòt nèg sou mari l, se adiltè. Sa enpidisite ye? Enpidisite se moun ki pa marye k ap fè fònikasyon. De moun ki pa marye, yo dakò pou yo kouche avèk youn lòt. Menm si yon moun fiyanse, daprè Labib, yo poko gen dwa kouche nan kabann. Paske lè w kouche a yon moun, ou ba moun nan tout vi w. Ou ba moun nan byen w, ou ba moun nan destine w. So, Labib pa dakò sa. So, menm si moun yo fiyanse, yo kouche, sa y ap fè a rele fònikasyon, sa y ap fè a rele enpidisite. Enpidisite a tou, se tout sòt de vis seksyèl. Èske nou dakò? So, twa ènmi sa yo, de ènmi sa yo, kote y abite? Premyèman, nou jwenn yo abite nan kè nou. Premyèman, kote nou jwenn yo abite, y abite nan zye nou. Genyen adiltè di kè, genyen adiltè dè zye, genyen adiltè emosyonèl, adiltè de nos pensées. Kounye a, men, kounye a, kesyon n ap mande, comment Dieu voit ces péchés? Byeneme, se de peche sa yo ke Satan sèvi avèk yo e dans le monde magique pou yo hijack, pou yo kidnape destine nou. M pral ba w egzanp, koute yon egzanp. Nan Jenèz 20, nan Jenèz 20, nou genyen kounye a egzanp kote ke Abraram desann, Abraram desann a Kadès e Chur, l al fè yon sejou a Gera. Epi la, wa Abimelèk pran madanm Abraram. Kounye a, lè wa Abimelèk pran madanm Abraram, men kòman Bondye te wè sa. Nan Jenèz 20, vèsè 1, Abraham partit de là pour la contrée du Midi. Il s'établit entre Kadès et Schur et fit un séjour à Guérar. Jenèz 20, vèsè 2, Abraham disait de Sarah sa femme, C'est ma sœur. Abimélec, roi de Guérar, fit enlever Sarah. Kounye a, sa wa Abimelèk fè? Lè Abimelèk wè Abraram avèk madanm ni, Abraram ak madanm ni Sara, Abraram pè pou yo pa tiye l, paske madanm ni te bèl anpil. Abraram di, Sara se sè m. Sa wa a fè? Wa a anlve Sara. Gade tèks la. Anlve vle di kidnape, anlve pa fòs ou pa riz. Sa vle di, wa a wè fi a se yon bèl fi, li pa mande Abraram pèmisyon pou l ta pran sè l, li se yon wa, li kidnape fi a, li voye pran fi a. Bon, kounye a, nan Jenèz 20, vèsè 3, ann nou wè ki konsekans aksyon sa l fè a, kòman Bondye wè l. Alors Dieu apparut en songe à Abimélec pendant la nuit et lui dit, Voici, tu vas mourir à cause de la femme que tu as enlevée, car elle a un mari. Byeneme, kòman Bondye wè adiltè a? Bondye wè konsekans adiltè se lanmò. So, jodi a, men ènmi destine k ap batay avèk nou, ki vin an dousè. Men Bondye di wa, li parèt, wa ap dòmi, Bondye parèt nan sonj wa a, li ba l yon rèv, li di Abimelèk, frè m nan, ou pral mouri. Paske fanm ki nan men w lan, ke ou kidnape a, li pa pou ou, li gen yon mari. So, ou wè moun k ap kidnape pitit moun, moun k ap kidnape madanm moun, moun k ap kidnape byen moun, Bondye pral rele yo an jijman. To ou ta, Bondye p ap kite sa konsa. So, Bondye di wa, ou pral mouri paske ou vòlè madanm Abraram. Ki dezyèm bagay ki ka rive an adiltè? Il peut affecter toute une nation. Selon Bondye, si on wa fè adiltè, tout nasyon an ap peye pou adiltè la. E sa k fè fò w veye kiyès ki lidè, ki lidè politik w ap met an ofis, ki pastè, kiyès ki pastè, kòman pastè a ap viv, èske pastè a gon sèl madanm, èske l rete a madanm ni? Nan Jenèz 20 vèsè 4, Abimélec, qui ne s'était point approché d'elle, répondit, Seigneur, ferais-tu périr une nation juste? Jenèz 20 vèsè 5, Ne m'a-t-il pas dit, c'est ma sœur? Et elle-même n'a-t-elle pas dit, c'est mon frère? J'ai agi avec un cœur pur et des mains innocentes. Misye di Bondye, yo ban m manti. Lòt la di se frè m, lòt la di se sè m. M pur, m pa fè anyen. Men sa Bondye di l. Men sa Bondye di l. Dieu lui dit en songe, Je sais que tu agis avec un cœur pur. Aussi t'ai-je empêché de pécher contre moi. C'est pourquoi je n'ai pas permis que tu la touchasses. Sa Bondye di, paske misye gen madanm Abaram nan men l, li poko menm manyen fi a, paske l gade fi a, li mennen fi a lakay li. Bondye di l konsa, gade sa Bondye di l. Bondye di l konsa, koute non. Bondye di l konsa, m konnen w aji an kè pur. Bondye di l konsa, se mwen menm ki anpeche w touche madan Abraram pou pa peche kont mwen menm. So, zanmi m, lè yon moun marye, w ap kouche a yon lòt moun ou pa marye avè l, ou peche kont Bondye. Lè yon moun renmen a yon moun ou pa marye avè l, w ap kouche avè l, ou peche kont Bondye. Kounye a, kisa Bondye di misye? Bondye di misye, ou vle m delivre w, rand la fam. Bondye di misye, remèt fi a, remèt fi a mèt li. Byeneme, zanmi m k ap koute m, si w ta nan adiltè, adiltè, selon Pwovèb 5, 6, 7, adiltè pote 25 malediksyon nan fanmi w. Selon Pwovèb 5 a 7, moun k ap fònike, fònikasyon pote 25 malediksyon anndan fanmi w, plis lanmò. Kounye a nan Jenèz 20 vèsè 7, Bondye di misye, maintenant rends la femme de cet homme, car il est prophète, il priera pour toi et tu vivras. Mais si tu ne la rends pas, sache que tu mourras, toi et tout ce qui t'appartient. Bondye di misye, sèl sa m di w nan sonj lan, remèt Abraram madanm ni. Si w pa remèt li madanm ni, w ap mouri. E tout sa k pou ou ap mouri. Ou wè lè w fè adiltè, se pa ou menm sèlman Bondye frape. Bondye frape madanm ou, li frape mari w, li frape chyen w. Si w se yon lidè, li frape nasyon w. Si w se yon administratè, li frape administrasyon w. Byeneme, de ènmi sa yo ki rantre, ki pa la dousè, k ap vòlè lavi nou, jodi a nou bezwen pran fòs, jèn, sak e sann, pou nou desann ajenou, pou nou mande Bondye padon, pou nou remèt fi a a mari l, pou nou remèt madanm nan a mari l, pou nou remèt mesye a a madanm ni. Tande jan Bondye wè adiltè a nan Detewonòm 22, vèsè 22. Li di, Si l'on trouve un homme couché avec une femme mariée, ils mourront tous deux, l'homme qui a couché avec la femme et la femme qui a couché avec l'homme. Nan Detewonòm 22, vèsè 22, Bondye bay lwa l. Depi de moun ap fè adiltè, se pou toulè de mouri. So, ou wè, peche adiltè, li dous, men se lanmò k dèyè l. E ou di, a, madanm mwen, m te gen pwoblèm a madanm mwen, m pral divòse a madanm mwen, madanm mwen te gen pwoblèm, o mari m te gen pwoblèm, nonm sa, m pral kite l. Lè w divòse, moun nan ap viv, w al remarye, Jezi rele maryaj sa adiltè. E Jezi di nan Apokalips, moun ki fè adiltè p ap rantre nan wayòm nan. Mesaj sa, se yon mesaj de delivrans. Se yon mesaj pou pran sak, sann, pou woule atè, pou di fanm nan al jwenn mari w, pou di nèg la al jwenn madanm ou, pou Bondye ban m delivrans pa m. Èske w dakò, byeneme? Èske w dakò, byeneme? Konbyen moun ki la? Kounye, èske w dakò? Èske w dakò pou pran sak? Èske w dakò pou pran sann? M ap ba w yon ti moman de refleksyon. M ap ba w yon ti moman de refleksyon. Gade kote w ye a. Èske sa dous vre? Èske lanfè a, èske lanfè a pral dous nan eta sa a? Èske l pa bon pou w remèt moun nan a mèt li? Pou di moun nan, menm si l koupe fache, o m pa renmen l ankò, se ou m renmen. Non! Di Bondye pa dakò avè m, paske kòman Bondye wè adiltè, Bondye wè lamò. Chak kote Bondye pase, Bondye frape avèk lamò. Kounye a, sa Bondye di l, Bondye di, si w fè l, ou peche kont mwen. Kounye a, Bondye di l remèt fanm nan. Kounye a, kisa nou wè? Nan Jenèz 20 vèsè 8, Abimélec se leva de bon matin, il appela tous ses serviteurs, li rapòte yo sa k pase, e yo tout te vin pè anpil. So, adiltè pot lamò, adiltè pot anpil freyè. Nan Jenèz 20 vèsè 9, Abimélec appela aussi Abraham et lui dit, Qu'est-ce que tu nous as fait? Et en quoi t'ai-je offensé que tu aies fait venir sur moi et sur mon royaume un si grand péché? Tu as commis à mon égard des actes qui ne doivent pas se commettre. So, kisa Abimélèk rekonèt? Abimélèk rekonèt peche adiltè se yon gran peche. Se yon wa payen k wè sa. Byeneme, si mond evanjelik la w ap viv nan adiltè, kouri pou lavi w, kouri pou nanm ou, kouri pou nanm ou, paske lòt pwen nou pral pran, vous allez payer des rançons. Adiltè koute chè. Fònikasyon koute chè. Nan Jenèz 20, vèsè 14, Abimélèk prit des brebis et des bœufs, des serviteurs et des servantes. Se la a yo fè Abraram kado Agar, et les donna à Abraham, et lui rendit Sarah sa femme. So kisa peche adiltè, peche fònikasyon, peche enpidisite, si nou pa kite yo, y ap fè nou peye alimoni, y ap fè nou peye child support. Child support, ou gen timoun nan de 1 an a 25 an sou bra w. W ap peye child care, w ap peye inivèsite. Sa, bagay sa p ap. Fini. Nan Jenèz 20, vèsè 16, Abimelèk di Sara, Mwen bay frè w 1000 pyès dajan. Sa ap sèvi yon vwal sou zye w pou tout moun ki avèk ou, e prè tout moun pou yo ka jistifye w. M kwè se la vwal maryaj vini. Sa Abimelèk fè? Abimelèk dedomaje Abraram. Li bay Abraram yon gran kado. Li respekte Sara, li pa bay Sara kòb la kòm yon pwostitye, paske Bondye pa t kite l gentan kouche avèk Sara, madanm Abraram. Li bay Abraram 1000 pyès dajan ki te anpil valè. Sa vle di, li di Abraram, se pou al achte yon vwal mete sou figi madanm ou. Dezòmè, madanm ou ap vwale. Tout kote w pase, gen de aspè. Tout kote w pase nan mond kote yo ye a, tout fanm marye mete yon vwal sou figi yo. Olye yo mete yon alyans, yo mete yon vwal sou figi yo. Dezyèm fason ankò, Abimelèk di, w ap mete yon vwal sou figi madanm ou pou ka kache bote madanm ou, pou yo pa eseye tiye w pou pran madanm ou. Se la vwal la vini nan maryaj la. E sa k fè lemonn gen dwa marye, lemonn gen dwa marye jan yo vle, se lemonn yo ye. Men ou menm frè evanjel yo, ou menm sè evanjelik yo, sonje frè a, se nan jèn ou jwenn li, byeneme. Se nan lapriyè ou te jwenn li. Se sou jenou ou te jwenn li. Si l te bezwen marye a yon payèn, li pa t ap vin fè tout vèy de nwi sa yo pou l jwenn ou. Poukisa k fè Bondye beni nou, Bondye fè nou jwenn yon patnè pou fè vi avèk nou. Men le jour du mariage, yon gran jou pou nou elve Bondye, se lè sa anpil sè yo parèt toutouni, de blad yo soti ap pete deyò, menm pastè a pa ka fè maryaj la. Mwen menm m pa kache di w, m ap chante yon maryaj, m pa vin gade tete w. Si m ap di w si w pa kouvri tete w, m p ap chante maryaj la. Fò nou respekte Bondye, fò nou respekte les hommes de Dieu. Tete yon fi se yon bagay ki sansib, se yon bagay ki atire gason. Si tete pa atire fi, pa gen pwoblèm, men nou menm gason, menm si nou konvèti, men se yon bagay ki leve lachè. Se sa k fè, sè yo, lè n ap marye, kouvri sen nou, kouvri kò nou, gen bèl rad maryaj, nou ka reprezante Bondye, e pa tann nan maryaj la pou nou fè yon bal, pa tann nan maryaj la menm payen ki envite, payen sezi pou yo wè nan maryaj evanjelik, diven k ap bwè, alkòl k ap bwè, epi pou moun leve y ap danse tout kalite mizik ti tato, menm payen yo konn jennen. Byeneme, gen de bagay nou fè nan dènye tan sa, Lesenyè pral rele nou an jijman. Depi w fè sa nan maryaj la, depi se mizik satanik, diven, tout bagay sa yo gen espri dèyè yo, tout espri sa yo gentan rantre pou yo fè dezòd nan maryaj ou. So, ann nou onore Lesenyè nan maryaj nou. Se sa k fè Abimelèk bay Abraram on vwal pou l kouvri figi madanm ni. E tout lòt moun ki te avèk Abraram, lè Sara soti a vwal la, sa montre wa a pa t kouche l, wa a pa t dezonore l, li sòti avèk tout onè l. Byeneme, poukisa k fè fòk nou pa, si nou ta fè adiltè, fòk nou repanti? Si nou ta fè adiltè, kòman pou fè pou repanti? Fòk ou repanti. Fò w di moun ou fè adiltè a, n ap kraze w, kite sa. Ou pral jwenn mari w, m pral retounen al jwenn madanm mwen. Paske selon Jenèz 20, vèsè 18, lè w kouche a moun nan, ou resevwa tout malediksyon ki nan jenerasyon moun nan, tout malediksyon ki nan fanmi moun nan, tout malediksyon jenerasyonèl, ou resevwa tout. Nan Jenèz 20, vèsè 18, car l'Éternel avait frappé de stérilité toute la maison d'Abimélec à cause de Sarah, femme d'Abraham. Byeneme, si w pa vle pran anyen, pran tèks sa a. Nan Jenèz 20, vèsè 18, byenke Abimelèk pa t gentan manyen Sara, li pa t gentan kouche a Sara, lefètke l te voye pran l, lefètke l te gen ide kouche avèk Sara, lefètke l te anvi, Li te anvi pase raj li sou Sara. Letènèl ki pale avè l nan dòmi, ki di l, m pral touye w ak tout wayòm ou. Letènèl gentan frape tout wayòm misye, tout kay li, avèk sterilite. Sa k fè l ba l sterilite? Li di se akoz de Sara. Kounye a, m mande w ki kesyon, ki maladi Sara te soufri? Sterilite. So, lè w kouche a yon moun, demon k ap fè ravaj nan fanmi moun nan, demon moun nan travèse nan fanmi w. Se sa k fè lè w fè adiltè, fèt atansyon, espri adiltè, espri fònikasyon, se espri yo k miltipliye, lè w vin kouche a madanm ou, w ap pot espri a ba li. Lè w vin kouche a mari w, w ap pot espri a ba li. Maladi, e sa k fè nan sèks, youn ba lòt maladi. Sa vle di Bondye frape kay Abimelèk ak maladi ki te anndan Sara a, se te sterilite, paske li te kidnape Sara. So nou wè jan Bondye ka jije lavi adiltè a. So lè w fè adiltè a moun nan, tout sa k anndan moun nan travèse vin anndan w. Se sa k fè nan Detewonòm 22, vèsè 22, Labib sot di sa. Tande, tande sa Labib di. Nan Detewonòm 22, vèsè 22, li di, Si l'on trouve un homme couché avec une femme mariée, ils mourront tous deux. Se santans Bondye. L'homme qui a couché avec la femme, et la femme aussi, tu ôteras ainsi le mal du milieu d'Israël. Konbyen ou di jodi a sa pa fèt? Konbyen moun ki mouri nan legliz? Yo fè bèl antèman sou pou yo. Men se Detewonòm 22, vèsè 22, ki akonpli nan lavi yo. Bondye frape yo ak mòtalite. Ki moun ki frape? Bondye. Byeneme, kisa n ap di w? Jodi a, si w ta wè ou nan yon espri denpidisite, w ap mache kouche a moun, sa vle di w ap mache avèk sèkèy ou anba bra w. Si w ta wè w ap mache kouche a madanm moun, w ap mache kouche a mari moun, dat antèman w deja rezève. Jodi a ou ka soti. Ou ka soti, tande byen. Tande sa Bondye di nan Egzòd 13 vèsè 14. Ou wè w ap gade, w ap koute mesaj la, w ap gade m, ou konn sa m wè nan tèt ou? M wè nan fwon w li ekri viktwa. Bondye fè w ap gade l, se paske si w ta viktim de de mechan sa yo, Bondye vle delivre w. Tande sa Bondye di nan Ebre 13, 4, li di, Que le mariage soit honoré de tous, et le lit conjugal exempt de toute souillure, car Dieu jugera les impudiques. Ou konn sa Bondye vle di? Sa enpidik la ye? Tout moun ki gen vis seksyèl e tout moun k ap fè adiltè. So, Bondye di nan Ebre 13 vèsè 4, Bondye di li vle tout moun onore maryaj. Ou pa wè menm Satan rantre nan maryaj, li oblije fè gason marye a gason, fanm marye a fanm, menm sa Satan pa vle moun plas ankò. Sitèlman li vle imite Bondye, men l fè l mal. Se sa k fè Bondye onore le mariage entre un homme et une femme, entre une femme et un homme. Bondye di ke tout moun onore maryaj, ba maryaj respè, ba maryaj plas li, premyè plas nan sosyete a. Lit konjigal, se kote mari a madanm nan rankontre pou yo kapab fè vi seksyèl yo. Bondye di l pa vle souillure la. Sa souillure ye? Se peche adiltè. Se peche fònikasyon, se vis seksyèl. So, se sa k fè l di, se Bondye menm k ap jije enpidik yo, moun ki gen vis seksyèl. E se Bondye k ap jije adiltè yo. Byeneme, ou pa vle Bondye jije w. Gen anpil jijman Bondye ka bay nan adiltè. Lè David te fè adiltè, Bondye voye jijman ka David. Bondye voye epe k pa janm sot kay David. E Bondye di David, m renmen w, m p ap tiye w, men m ap tiye pitit la nan plas ou. So, adiltè, gen defwa si w pa mouri, pitit ou ka pase. So, gen anpil vèsè nou p ap ka antre ladan yo jodi a. So, ou mande, Pastè m konprann ansèyman an. Ok, frè Dutès, kisa pou m fè? Kounye a, Labib voye montre w kisa pou w fè. Kounye a, premye kesyon w mande, Comment surmonter ce péché? Kisa pou m fè pou m monte sou tèt peche sa, pou m gen viktwa? 1, repentez-vous. Repentez-vous. Sa repantans ye? Nan Ezekyèl 18, vèsè 23, tande sa Bondye di: Ce que je désire, est-ce que le méchant meure, dit le Seigneur l'Éternel, n'est-ce pas qu'il change de conduite et qu'il vive? Men sa Bondye bezwen de ou. Bondye voye ansèyman sa ba ou, paske jijman pral frape. Bondye pa vle w pase an jijman. Bondye voye di w nan Ezekyèl 18, vèsè 23, li vle w chanje. Li vle w fè yon vol de face. Kisa repantans ye? Se yon tounen 180 degre. Ou just di, bon, ou di moun nan, mwen kite sa, m pral kot Letènèl. M kite sa, m pral jwenn madanm mwen. M kite sa, m pral jwenn mari m. Ou di, pastè, e si m divòse, sa pou m fè? Si w divòse, al wè pastè. Si w divòse, m ap vin ak yon ansèyman pou m montre w kisa Jezi di pou w fè. E si w divòse tou, ou ka ret poukont ou. Bondye ap beni w, Bondye ap ba w fòs. So, premye pa pou fè a, se repanti. Bay peche a do. Bay peche adiltè a do. Bay peche fònikasyon an do. Si se de moun ki renmen, kisa pou fè? Sispann fè peche a. Si w pa ka tann, al marye City Hall. Sispann fè gwo maryaj ranpli ak peche. Sispann fè gwo maryaj abòsyon. Jijman pral tonbe nan maryaj la. Si fi a twò cho, gason an twò cho, desann nan City Hall, al fè yon maryaj. Bondye rekonèt maryaj sa. Epi rantre a madanm ou, rantre a mari w, konjige le vèb sèks, konjige kòrèkteman, epi lè afè nou bon, n ap fè yon gran resepsyon pou envite tout moun, Bondye p ap pini nou. Dezyèmman, kisa Bondye vle w fè? Dezyèmman, Bondye vle nou renonse. Di non o peche seksyèl. Bondye vle nou di non. Nan 1 Tesalonisyen 4, vèsè 3, Li di, ce que Dieu veut, c'est votre sanctification, c'est que vous vous absteniez de l'impudicité. Kisa Bondye vle? Bondye vle sanktifikasyon. Ou di, kòman pou m sanktifye? Depi w aksepte Jezi. Jou w aksepte Jezi a, jou sa a, sanktifikasyon w kòmanse. Sa sanktifikasyon vle di? Mete w apa. Sa sanktifikasyon vle di? Pirifye, lave. San Jezi ap lave w. Bondye mande w, ou retire kò w de enpidisite. Sa vle di ou kouri pou vis seksyèl yo. Kouri pou yo. Paske ki volonte Bondye pou ou? Bondye vle w viv sen. Bondye pa vle nou viv nan peche, paske peche pote maladi, peche pote lamò. Bondye vle nou fè abstenans, piga nou dakò. Espri enpidisite a, li nan tout televizyon, li nan tout medya, li sou tout bagay. Se ou menm ki pou kontwole zye w, spesyalman gason yo, adiltè dè zye. Se nou k pou mande Bondye retire demon sa nan zye nou. Adiltè dè kè, ni pou fi ni pou gason, n ap kouche a moun tout lajounen nan kè nou. Si nou pa repanti, Lesenyè di nou deja komèt ak dadiltè la, nou p ap monte. Twazyèmman, kisa pou fè? Détournez-vous de ces péchés. Nan Ezekyèl 18 vèsè 30, sa Bondye di? C'est pourquoi je vous jugerai, je vous jugerai chacun selon ses voies, maison d'Israël, dit le Seigneur l'Éternel. Revenez et détournez-vous de toutes vos transgressions, afin que l'iniquité ne cause pas votre ruine. Sa Bondye di w, tande sa Bondye di w, tande sa Bondye di w. Bondye di w detounen w, twazyèmman, detounen w de peche w yo, ba peche a do. Chanje mèt, chanje metye. Lè w te abitye a yon moun, se pou w koupe fache avè l. Retire telefòn li nan telefòn ou. Ou te abitye a moun nan, ou pral soufri. Si w te konn pale a moun nan chak jou, se yon abitid li ye. Yon movèz abitid toujou ranplase pa yon bòn abitid. Si kounye a, si madanm ou vle w, ou mari w vle w, lè ou te konn rele moun nan nan telefòn, kòmanse rele mari w nan lè sa. Kòmanse rele madanm ou nan lè sa, pou w ap di madanm ou bon ti bagay dous, pou w ap di mari w bon ti bagay dous, pou kapab ranplase movèz abitid rele girlfriend nan, boyfriend nan, pa yon bòn abitid, kote w ap rele mari w, w ap rele madanm ou, pou w ap pale kantik dè kantik. Bondye di, se poutèt sa mwen di w, mwen mande w, m ap jije nou selon wout nou, selon peche nou. Bondye di, se mwen menm ki Senyè a, se mwen k mèt nou, se mwen k Letènèl. M mande nou retounen vin jwenn mwen. Detounen de tout transgresyon. Sa transgresyon ye? Rebelyon. Si ou pa rankontre moun nan otèl, rebelyon. Ou pa vle koute, rebelyon. Lanmò, lanmò sa l ap penib. Li di konsa, inikite a, l ap wine w. Peche sa, peche seksyèl, se inikite, l ap wine w, l ap manje lajan w, l ap manje sante w, l ap manje pwosperite w, l ap manje destine w, l ap fè w mache pye atè. Kounye a, transgresyon yo, kisa yo ye? Se dezobeyisans. Se ensoumisyon. Bondye rele w. Bondye rele w. Katriyèmman, sa Bondye di w, kouri avèk vitès lè ou wè peche seksyèl ap vini. Lè w wè peche seksyèl ap vini, kisa pou w fè? Kouri avèk vitès. Kouri pou li. Nan 1 Korentyen 6 vèsè 18, sa Labib anseye kont volè sa yo ki atake destine nou trè di? Li di, Quelque autre péché qu'un homme commette, ce péché est hors du corps. Mais celui qui se livre à l'impudicité pèche contre son propre corps. Labib di, lè ou peche, ou fè enpidisite, w ap kouche a lòt moun ke w pa marye avè l, w ap fè peche kont kò w, peche, le salaire du péché c'est la mort. Se sa k fè peche sa yo, si w konprann jan bagay sa yo travay, lè w ap pratike enpidisite, lè ou kouche a moun nan, moun nan pa pou ou, ou vòlè sèks li, egal ou fè le vol tou, ou vòlè sèks on lòt moun, ou vòlè garaj on lòt moun, ou vòlè enstriman on lòt moun, e Bondye kounye a, l ap kalkile, Bondye gen liv de destine w nan men l, e Bondye ap ekri jijman, Bondye ap rikòde sa w fè, se sa k jijman wi. So sa Bondye mande nou, Bondye di konsa, lè n ap fè peche sa yo, nou peche kont kò nou. Kounye a, sa Bondye mande nou? Bondye mande nou nan 1 Korentyen 6 vèsè 18, fuyez l'impudicité. Lè w wè peche, vis seksyèl ap vini, sa pou w fè, kouri! W ap gad Facebook, yon fanm toutouni parèt, chanje l. W ap gad YouTube, yon moun toutouni parèt, chanje l. Sa yon moun ki pral nan syèl. Ou vle fè kretyen modèn, anpil ladan yo nan lanfè. Se sa k fè Jezi voye m preche, m ap preche pou Jezi, m ap anseye l pou m pa al jije pou san w. Anpil moun ap gade sa yo vle, men yo pèdi la prezans di Sentespri. Se sa k fè ou menm ki pran desizyon syèl, tande ansèyman sa a e chanje. Senkyèmman, kisa pou fè? On doit prier pour vous. Nan Jenèz 20, vèsè 17, Abraram priye a Dye, et Dieu guérit Abimélec, sa femme et ses servantes, et elles purent enfanter. Ou wè sa k pase? Kounye a, akoz ke Abimelèk te gen panse pran Sara, Bondye te gentan fè tout fi lakay li pa ka janm fè pitit ankò. So, mande pou wè timoun ou pa ka genyen an, èske se pa adiltè la? Konfese l! Se sekrè sa yo Labib ap bay. Kounye a, Bondye voye Abraram al priye pou Abimelèk, pou delivrans li. Kounye a, ou di, pastè, ki fè la, nèg sa a m pran madanm ni, fò m al fè nèg la priye mwen? Non, m pa di w sa. Nèg la ka tou tire w. Ou di, fi sa a m pran mari l la, fò m al fè fi sa a priye mwen? Non, fi sa a ka tou tire w. Paske Labib di, bagay sa yo, yo pa gen reparasyon. Kisa Labib di w? Labib di w ke, ne savez-vous pas, nan 1 Korentyen 6 vèsè 9, tande sa Labib di w, ne savez-vous pas que les injustes n'hériteront point le royaume de Dieu? Ne vous y trompez pas, ni les impudiques, moun k ap fè peche seksyèl, ni les idolâtres, moun ki nan maji, Ni les adultères, moun ki divòse k ap remarye. Atansyon! Jezi rele sa nan Matye 5, adiltè. Ni les efféminés, pederas, nèg ki a nèg, fi k a fi. Menm si legliz vin òdone l, legliz de Jezi Kris pa kanpe dèyè l. Ni les infames, les infames se tout moun k ap fè bagay mal, k ap kraze repitasyon moun. Labib di moun sa yo p ap rantre nan syèl, selon 1 Korentyen 6 vèsè 9. Then ou gen rezon jodi a pou lage peche adiltè atè. Ou gen rezon jodi a, afè kouri jip ti dam sa, fò m frape l, yon fanm frape sa, non! Ou gen lanmò etènèl k ap tann ou pou nanm ou, zanmi m ou gen rezon jodi a pou w repanti. Ou gen rezon jodi a pou w kite sa. Ou di, pastè, si m ta pran madanm ou nèg, mwen remèt li, tout malediksyon sou fi a, plis malediksyon k nan lavi m, plis malediksyon k sou Ayisyen pou Bwa Kayiman sou lavi m. M gen 3 gwoup malediksyon, kisa pou m fè? Kounye a, ou bezwen konvèti, aksepte Jezi e kite mèt, kite metye, kite peche a, kite fi a, kite peche a, kite mesye a an repo. Satan fè peche a dous menm. Men Labib di fanm sa a ki dous la, li pral tounen yon kobra bazilik, li pral mòde w, li pral lage venen, w ap peye dènye kadran. Labib di nonm sa a ki dous la, ou panse l dous, lè aprè dousè a, l ap mòde w tankou yon kobra, yon bazilik, yon piton, l ap anglouti w, l ap ba w maladi, w ap soufri, ou p ap konn kot soufrans sa a soti. Ou di nen, Kisa pou m fè? Men sa pou fè zanmi m. Ale nan yon legliz kote gen yon homme de Dieu. Ale nan yon legliz evanjelik kote gen yon femme de Dieu. Di mwen vin konvèti. Si w te konvèti, di m te konvèti, m chite. Si w potko konvèti, m vin bay Jezi kè m. M tande pastè a pale. Se peche adiltè, se lavi mwen. Se peche enpidisite, fònikasyon, vis seksyèl, se lavi m. Kounye a pou di pastè a, Pou pastè a priye pou ou fòk li se pastè. Li di nan Jak 5 vèsè 14, Quelqu'un parmi vous est-il malade? Qu'il appelle les anciens de l'église et que les anciens prient pour lui en l'oignant d'huile au nom du Seigneur. Men wout la. Kounye a, lè w fin fè peche sa, ou bezwen al jwenn pastè w pou konfese l. Fèt atansyon! Si w nan yon asanble, ou te kouche a fi a, ou repanti, fi a repanti, nou toulède retounen, w ap fè wout la, Bondye delivre w, ale. Men si w al di pastè a sa, pastè a pral fè kraze fanmi w, mande Bondye sajès. M pa di pastè a ap fè sa. Petèt ka gen yon moun ki pa byen ekilibre k fè sa. Paske yon pastè dwe gen sekrè pwofesyonèl pou fidèl li, pou l pa kraze asanble a. Men si tankou w wè pastè a gen matirite, ou konfese peche a ba li. Kounye a, lè yo di lèzansyen, lèzansyen nan tèks sa a, selon Labib, selon grèk, se pa moun ansyen ki gen cheve blan, se dirijan yo, les responsables de l'église, se pastè a, se bishop la, se akbishop la, se evèk la. Moun sa yo ke Lesenyè bay dirije legliz, pou w rele yo, pou yo priye pou ou, pou yo pase lwil sou tout kò w, o non de Jezi. Nan Jak 5 vèsè 15, la parole de Dieu di konsa, lè pastè a priye pou ou, et la prière de la foi sauvera le malade, et le Seigneur le relèvera, et s'il a commis des péchés, il lui sera pardonné. Ou wè, mwen toujou di nou, moun k ap joure pastè, retire kò nou. Se yon kesyon, se yon kesyon d'inyorans. Se tankou yon moun k ap joure yon ougan, ougan ka frape l. Pastè a pi fò ke ougan, paske pastè a se Bondye k ap frape pou li. So nan Jak 5 vèsè 15, ou wè lè w se yon kretyen ou bezwen gen yon pastè ki pastè pa w, menm jan w gen yon kontab ki kontab ou, menm jan w gen yon bòs nan bòs travay ou, menm jan w gen yon mari ki mari pa w, menm jan w gen pitit ki pitit pa w, ou bezwen gen pastè ki pastè pa w, ki pastè fanmi w, menm jan w gen doktè familyal, ou bezwen gen yon pastè tou ki pastè fanmi w. Paske pastè a kounye a ki an armoni avèk Bondye, ki an armoni avèk le sèvis sasèdòs, le sèvis sasèdotal, Kounye a, pastè a an koneksyon a Bondye, li pa nan peche li menm, l al kot Bondye pou ou, li priye pou ou, li priye avèk lafwa. Lafwa pastè a ap sove w, pa lafwa pa w non. E sa fè anpil nan nou mouri paske nou pa t pale a pastè a. E lafwa pastè a wi k ap sove w. Lè m tande Ayisyen, sa pastè a konnen? N ap pale pastè mal, n ap jwe ak dife. On nasyon k pale pastè mal, li gen malediksyon sou li. On nasyon k pale jwif mal, li gen malediksyon sou li. Se Bondye k fè sa. E sa k fè m wè nasyon sa a derespekte pastè, yo jwe a pastè, w ap jwe ak dife. Menm si pastè a se yon magouyè, ki se yon magouyè, kite Letènèl defann afè l. Letènèl di, m ap rele an jijman tout moun. Kite Letènèl regle a moun nan, ou menm pa regle a moun nan. Paske Letènèl, moun nan se chyen Letènèl. Menm si l se yon bon chyen, se chyen Letènèl. Menm si l se yon movè chyen, se chyen Letènèl. Kite Letènèl degaje l a moun nan. Pa al pran malediksyon pou moun nan. Paske se lafwa pastè ki an konsekrasyon a Bondye a la k ap sove w de peche sa a. E Lesenyè pa t reponn ou, Lesenyè Jezi ki mèt legliz, se li menm ki souveren, l ap leve w atè, peche adiltè a p ap ka tiye w ankò, peche fònikasyon an p ap ka tiye w ankò, paske w konfese l a Bondye, ou konfese l a pastè legliz lokal ou, e kounye a men pastè a ap priye pou ou. E si l te fè peche, Bondye ap padone peche yo. Labib pa di l te priye la pou tèt li peche yo padone. Tout sa yo kondisyonèl nan sasèdòs pastè a, nan ministè pastè a. Ebyen zanmi m, se te mesaj sa Bondye te ban m ba ou jodi a. Se de volè sa yo ki atake nou pa la dousè. Se lenpidisite, vis seksyèl, e peche adiltè ki rantre k ap fè dega nan fwaye yo, k ap fè dega toupatou. Manti, se lanmò yo pote. Se sa k fè jodi a, Bondye montre w kòman yo degize pou yo rantre. Kounye a, kisa w ka fè? Bondye sot ba w solisyon yo. Bondye di w, 1, Repanti, ba peche a do. 2, Bondye di w renonse, di non a peche seksyèl. Manmzèl rele w, li di w jan l renmen w, se ou k mete l nan sans li. Di wi nan sans ou vle, ou bezwen m al nan lanfè, sè m nan m sispann. Epi si yon fanm pa vle kite w, di fanm nan m pèdi mind mwen, m santi m pral mouri, m pa kòmanse pran pòz krezi w pou l kite w an repo. M pa di w fè bagay krezi non. Kòmanse pran pòz ou, pa pikòp telefòn ou, chanje nimewo telefòn ou. E si w nèg cho nan kò l pa vle kite w, di nèg la, a, si w pa vle kite m, fò w ret nan wòl ou wi, paske, ret nan wòl ou, dife pral pran nou. Twazyèmman, Bondye di, detounen w de peche sa yo, ba yo do. Katriyèmman, Bondye di w, kouri avèk vitès lè w wè peche seksyèl ap vini. Senkyèmman, Bondye di w, fè pastè w priye pou ou. Ke Bondye beni w. Se te pastè Dutès, ke Bondye gade w, de l'église de Dieu de Sion. Nou nan Jacksonville. Ou va rele nou pou priyè, ou va rele nou pou konsèy. Nou la pou ou. E si w nan Jacksonville, konekte avèk nou. Nou gen yon lokal kote n ap adore, nou ka rankontre avèk ou. Ou mèt gade telefòn nou sou ekran. Si w pa gen yon pastè, rele nou pou nou priye pou ou, pou konvèsyon. Si w soufri avèk adiksyon seksyèl, ou soufri avèk peche fònikasyon, ou soufri avèk peche adiltè, Bondye ban nou dokiman biblik, Bondye ban nou jenou nou, mwen menm a madanm mwen a staff tou, Bondye ban nou vant nou, Bondye ban nou amou tou, pou nou ka konprann ou, pou nou ka sipòte w jiskaske Jezi retire w nan men de volè sa yo, enpidisite e adiltè, e pou fè wout pou syèl. Que Dieu vous bénisse.